bèf. Kote l mare bèf la la? E jodi a pou m wè si gen gas, si gen towo pase towo. Bòkò a di m sa, depi m souke l 3 fwa sou bèf la, ak ti bay sa, li sipoze tounen moun. Fò m pran kolo bay mouche. Oh, men kot misye mare bèf la. E la m ap konnen. M bezwen konnen si m pa pral a miche. Ay, gason m. Ou pa t konn si m te la. Wa, wa, ou pral konnen. Gade yon bagay, gade yon bagay pou wè. Ebyen bèf sa se ou ki te mete l la. De. Twa. Rizib w ap fè gason m. Kanpe la. Sa k pase la? De bèf tou m ap tou gen la. De bèf? Kanpe la. Kanpe la. Kanpe la m di. Kanpe la. Kanpe la. Kanpe la. Kouri. Wè bèf moun la, nou pa konn kijan l te fè la. Mwen se mwen k ap fè nou konn kiyès mwen menm. Se mwen k ap fè nou konn kiyès mwen ye. Ou te mèt al kote w ale a m ap pran w. Kèt. Ouh, fè l ou vin pou tout bon. Bon. Ki tenten bagay bòkò sa fout ban m la menm? Kèt. M souke bagay la vap, vap, vap. Bèf la ret bèf. Ah. Ouh. Bon. Finalman, genlè m ap konvèti. En en. Sinon, Fèlo ap manje m pou tout bon. Non. M ap oblije remèt Bondye lavi m. Epi, m chèche yon moun pou priye pou mwen pou m antre legliz pou bagay sa fini. Lè se pa chen se bèf. Lè se pa bèf, men jodi a ankò m manke tounen bèf. Non. M ap antre legliz. Ouf, m desann pi ba pou m wè sa m a jwenn. Non, m a konvèti. Heureux l'homme qui ne marche pas selon les conseils des méchants. Ou menm kretyen k ap tande m la, Jezi ap rele w, Jezi bezwen w. Ou menm k ap gade m, k ap tande m, Jezi ap rele w, Jezi bezwen w. Ey jèn gason eskize m, padon silvouplè. Pas, mwen byen bezwen sa wi. Bonswa. Bonswa. Eskize wi. Zanmi m gon bagay m vle prezante w. Wi pas. K ap bon pou nanm ou, ki ap anrichi nanm ou. Ok. Ki pa lòt ke Senyè Jezi Kris ki te vin mouri sou bwa Kalvè pou ou. Èske w vle resevwa li? Wi pas, paske m te byen bezwen sa anpil. Pas m tèlman gen pwoblèm, se sèlman Bondye m panse kounya la k ka fè yon bagay pou mwen nan sa m ye la. Enben depi w kwè, kounye a menm li gentan fèt o non de Jezi. Amèn, amèn. O non di san vèse de Jezi. Alelouya. Zanmi m. Pas. Ki pwoblèm ou? M santi m bezwen yon priyè, pas fè yon priyè pou mwen. M gen anpil pwoblèm, pas fè yon priyè pou mwen silvouplè pastè. Zanmi m, fèmen je w. M pral di pawòl sa yo nan non Papa ki gen tout pouvwa. Amèn. W ap repete aprè mwen. Pa gen pwoblèm, pastè. Senyè Jezi. Senyè Jezi. Mwen resevwa w kòm sovè pèsonèl mwen. Mwen resevwa w kòm sovè pèsonèl mwen. Tanpri, padone m pou tout sa m fè ki mal. Tanpri, padone m pou tout sa m fè ki mal. Nèg la parèt nan bagay mwen kareman, li pa konn kòman l te fè la. Oh. M deklare sa o non de Jezi amèn kel fèt nan non Bondye ki gen tout pouvwa. Amèn amèn men pas m pap baw manti m gen anpil m gen yon gwo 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 pwoblèm la men dènyèman m gen yon jèn gason ki kaptire nan men yon ougan jodi a fè 2 jou depi ougan pranl li fèl tounen bèf sa vle di tout sa m eseye pitit moun yo rete dèyè a pas m pa konnen kijan Bondye ka delivrel pou mwen pas m ta renmen w ann ale pou n al fon priyè pou nou libere l pastè. Nou prale o non de Jezi. O non de Jezi pastè. O non de Jezi. Ann ale. Nou prale, nou pral libere l. Se mwen k pou di w m santi m beni. M santi m beni pas. Pou jan w pale avè m, jan w eksplike m kijan Bondye ka chanje m. Se konsa Bondye dous. Ah alelouya. Pas se mwen k pou di w wi ki valè mizè m pase deyò a. Bannann tounen chen nan men m. Lam tounen chen nan men m. Papay tounen chen nan men m. M gen yon jenòm ki swadizan di se towo se chèf li ye. Men ou konn Bondye ka fè tout bagay. Men kote yo fè l tounen yon bèf. Pastè, ou di Bondye ka delivre l pou mwen. Bondye kapab, Bondye kapab. Ann ale, pastè. Se depi lontan lèzòm Ann ale, pastè, ann al priye pou li pou mwen, pastè. Ou di Bondye ka delivre l. Bondye kapab. Alelouya. Ou di m sa se jenn nonm, jenn gason. Sa se jenn gason. Maten an m vin la, yo ban m yon ti bagay, yon ti senk pou m fè. M fè ti senk lan, li pa bagay. Men li pas. Enben, leve men w, leve men w. Senyè Papa, nou vin devan w kounye a menm. N ap mande w pou Sentespri syèl la desann sou jèn gason sa ke yo fè tounen bèf la. Wi, Senyè. Rekere bo shataraba shamama yelele bo sha ayayayayay. M deklare sou bèf sa. Amèn, amèn, amèn. Alelouya. M deklare sou bèf sa. Alelouya. Amèn, amèn. Ke Sentespri desann sou li kounye a. Alelouya. Fè l tounen moun kounye a. Fè l tounen moun kounye a. Alelouya. Sa pase m la, pa m santi m pa byen. Hein? Ay, m santi m anvi dezidrate wi la. M ta se misye k tounen nan bèf la la ankò non. Wè fwa sa a m t ap tou fin avè l nèt. Wi, ban m fè ti leve mwen. Wi. Oh! Bon. Men m pete. Wi. Wi. M te bon dayè. Kèt. Fò m al nan bèf la kanmenm. Fò m al nan bèf la. Pas, pas. Pas, gade non, pas. Gad sa m wè. Amèn. Gad sa m wè. Men jenòm nan, pas. Oh, gloire à Dieu. Gloire à Dieu. M deklare sou kounye a menm leve o non de Jezi. Oh, mèsi Senyè. O non de Jezi. Mèsi Senyè. Jenòm, kòman w fè la? Alelouya, mèsi Senyè. Ay. Woy. Kolo bay. Woy. Di Bondye mèsi. Di Bondye mèsi. Se Bondye ki sove w la. Jenòm. Se Bondye ki sove w la. Jenòm. Gade. Ou sonje dènyèman, ou sonje dènyèman ou te vin la avè m, ou te nan dèyè fèlo a. E depi lè sa w la. Oh, glwa a Dye. Se Bondye ki sove w. Oh, glwa a Dye. Pastè. Non. Paske m panse m te fin pèdi jenòm nan. Frè pa m, se pa mwen menm pou remèsye. Fòk ou remèsye Bondye nan syèl la. Se li ki fè tout bagay. Mèsi Senyè, mèsi Senyè. Remèsye l, mèsi enfiniman Senyè. Ou menm jèn gason, fò w resevwa Jezi kòm sovè pèsonèl ou. Pou dyab pa gen pouvwa sou ou ankò. Alelouya. Alelouya. Pas. Zanmi m, si w dakò, fè pastè a priye pou ou paske m konnen w manje anpil zèb. Pastè, fò w priye pou mwen jodi a m aksepte Jezi. Se pou kote Jezi soti ansanm avè m jodi a la. M sipoze aksepte Jezi. Amèn, amèn. M sipoze aksepte Jezi. Pastè, m tèlman manje zèb, m manje zèb, tankou pi a dlo sikre, pastè. M manje zèb, pastè. Gade sa Bondye ka fè. Ay, tout zo sa yo, pastè, m santi yo rèd. Deklare sou lavi w ke w resevwa Jezi kounye a menm. Pastè, amèn, amèn. Ke w resevwa l nan nanm ou. Amèn, pastè, amèn. Dimanch m ap tann ou nan legliz ki anba. Pastè, bonè, bonè, m deja al legliz la, pastè. Pastè, Bondye soti lwen avè m, Seyè. Frè m. Si jounen jodi a la, m ka la, se gras a ou. Pastè, pastè, m resevwa l. Amèn. Alelouya. Amèn. Ebyen, ann ale non. Anyen ke zòbèm nan pa ka fè. Dyab la panse li ta pran nou, se la nou delivre. Amèn. Amèn. Konnen mwen menm, m pa janm nan rans a moun mwen menm. Derespektan. Pral gade sa k ap fèt la. Oh! Kot bèf la? Nèg yo genlè al a bèf la mesye. Hey bon! La m mare bèf la. Nèg yo fè m derespekte sa nèg yo fè m nan. Oh! Bon! M ap fè la. M ap fè la pou m al. Oh! Sa pa nèg yo k pral anba la? Wè jennonm mawon nwa sa se li ki te bèf la wi. Men val. Wè nèg sa k avè l la genlè janm wè l la on vès la sanble on pastè wi. M pral montre yo se mwen k granmoun bò isi a. Ebyen pas, mwen m ap kite w ak Kolobay toujou wi. Paske ou konnen ou gen ti pale pou fè avè l konsènan vi espirityèl li. Vwala, vwala. Kounye a la mwen menm sa m pral fè, m gen pou m vin lakay ou a, gen kèk bagay m bezwen nan men w. Pas, paske se avè w m pral swiv, se tout bagay yo se nan men w yo pral ye kounye a. Ou konprann? Kounye a Kolobay, ou mèt ret a pastè a, ret a pastè a tande. Paske si nèg sa konnen nou pran w la konsa, li se nèg ki fò tounen bèf nan men pastè ankò. Men m konnen o non de Jezi li pap gen pouvwa sa. Men ret a pastè a pou pwisans Bondye ka toujou akonpanye w piske ou poko fò nan bagay la. Mwen menm tou m gentan konnen m poko asire, m ap tounen vin jwenn pastè a pou pastè ka priye pou mwen toujou. Pas, n ap wè pita tande pas. Enben pa gen pwoblèm. Enben pa gen pwoblèm. M ap ret tann ou. Enben ok, m ap tcheke w. Enben ok, m ap gentan jwenn ou kot pastè a tande. Enben pa gen pwoblèm, pas n ap pale. Enben ok. Enben ok, gason. Non, non, gason. Ou konnen Bondye ka fè tout bagay. Hey, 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 kanpe la. Mesye, kote w jwenn nèg gason sa k nan men w la? Pa poze m kesyon. Se bèf mwen li ye wi. Pa poze m kesyon, m pa gen bèf la, m gon moun avè m. Poze Bondye kesyon. Ou genlè pa konn kiyès sa? Ou genlè pa konn si gon Bondye nan syèl la. M pral montre w bò isi. Oh! Au nom de Jésus. L ap boule, l ap boule. Au nom de Jésus. Ke l soti kounye a menm au nom de Jésus. Au nom de Jésus. M deklare sa sou ou au nom de Jésus. Banm Jezi sa. Mon frère, fòk ou pran Jezi. Lage tout sa k sou ou, pran Jezi. Pran Jezi. Au nom de Jésus. Mèsi. Frè m. Mèsi. Ay. Banm Jezi sa. Oh. Banm Jezi sa. Ou pa moun ou te ye a ankò. Mèsi Jezi. Ou se moun ke Bondye te vle a. Mèsi Senyè. M deklare sa. Zanmi m, kite tout vye bagay. Jete tout vye bagay. O non de Jezi. Pou te ka swiv Bondye. Mèsi Jezi. Paske se sèl nan Bondye gen tout bagay ki bon. Mèsi Jezi. Mèsi Jezi. Mèsi pas. Kounye a nou pral desann nan legliz la, m pral priye avè nou. Priye pou mwen pas. Pou Bondye te ka fè wout la. M fè twòp mal. M fè twòp mal. Non, se pa ou ki fè mal. Se sa ki te sou ou yo. Amèn. M sèvi dyab la lontan. M deklare sa sou ou. Jodi a menm Bondye resevwa w tankou Sòl. Mèsi, amèn. Amèn. Bondye resevwa w tankou Sòl. O non de Jezi. Paske Pòl ki te Pòl, Bondye te chanje non l. Pafwa pou mirak Bondye manifeste, li tann se moman ki pi difisil la. Li kite w pase tout mati w sipoze pase. Ou konn poukisa? Pou temwanyaj ou yo ka bèl, jis pou w ka di kote l te bon. Frè m, sè m, pa janm bliye sa. Pouvwa Bondye pa gen okenn fòs ki ka kanpe kont li. Bondye gran, li fidèl e l ap rete konsa pou letan e pou letènite. Bondye gran, Satan an gran. Men tout an gran w tande l an gran devan pouvwa Bondye l tankou timoun piti. Lè Bondye met men sou li, l woule atè, li manje zèb. Wa di s on bagay li te ye. Haa! Se vre, fò respekte afè moun. Men tou, pouvwa Bondye li pa limite. Mèsi ak tout moun ki t ap gade ti videyo sa. Pa bliye chak fwa w abòne ak paj la, ou ede nou avanse. Mèsi, mèsi enfiniman. Nou se TCV, gwoup jenès la.